Bonjou, bonswa zanmi entènot, se avèk anpil plezi nou antre lakay ou, se chanèl Jean David Info. Si ou deja abòne, mèsi, si ou poko abòne, nou envite ou fè sa konnya menm, yon fason pou kapab ede chanèl Jean David Info avanse. Alò, nan videyo sa, enfòmasyon nou pote pou ou se konsènan Guy Philippe. Guy Philippe ke nou konnen sè dènye jou k ap fè anpil, anpil aktyalite. Tout medya onèt yo okipe avèk dosye Guy Philippe. Guy Philippe nou konnen ki se yon senatè ki te eli nan eleksyon 2016 yo. Men nou konnen tout sa ki te vin pase kote ke li pa t janm prete sèman pou li te kapab antre an fonksyon, men li te jwenn arestasyon li, kote li te ale nan peyi Lèzetazini, kote li te pase anviwon 6 an nan prizon, e kounye a Guy Philippe sa li menm li de retou. Ebyen Guy Philippe depi lè li te nan prizon Ozetazini atravè de mesaj telefonik, ebyen li te toujou ke l ap retounen, l ap retounen, e lè li retounen l ap kontinye, l ap vini pou li kapab kontinye batay li te kòmanse mennen. Ki batay? Li te pale de batay pou liberasyon peyi Dayiti, batay pou retire peyi Dayiti nan sitiyasyon kote li ye la. Ebyen, kesyon anpil moun ap poze jounen jodi a, èske aprè 6 an Guy Philippe sot pase nan prizon Ozetazini, èske Guy Philippe toujou gen kalite, ou ankò, èske Guy Philippe ap toujou kapab jwi, ebyen, dwa sivil li, dwa politik li nan peyi a, kote èske l ap kapab poze kandidati li a la prezidans oubyen nan nenpòt lòt pòs elektif nan peyi Dayiti? Ebyen, kesyon sa yo nou poko rive la, n ap tann trè pwochènman, depandamman de kòman aktyalite ap avanse avèk dosye Guy Philippe la, ebyen, nou kapab pote lòt videyo, nou kapab pote dè eklèsisman pou ou sou kisa lalwa di, èske Guy Philippe l ap kapab poze kandida ou pa, èske l ap kapab kontinye, ebyen, pouswiv, ebyen, ak rèv politik li nan peyi Dayiti. Ebyen, men pou konnya la, nou konnen Guy Philippe, aprè li te soti nan peyi Lèzetazini, li te rive nan èpòt Pòtoprens, ebyen, DCPJ te oblije gade an obsèvasyon Guy Philippe nan biwo li, ebyen, kote ke yè maten ki se samdi 2 desanm, ebyen, DCPJ te arive, ebyen, libere Guy Philippe pou li te kapab rantre lakay li. Ebyen, jan sa te rive fèt la, tout moun ap konstate sou rezo sosyo yo plizyè foto, ebyen, Guy Philippe nan komin Pestel lakay li. E answit nou wè Guy Philippe, nou tande tou Guy Philippe ki voye de voice kote li ap anonse avèk de senpatizan li ki sou yon gwoup WhatsApp ke li poko gen telefòn, men li la, l ap vini, li kontan, e li kontan tou pou moun ki te kontan resevwa li. Ebyen, ansanm nou pral tande, nou pral gade tou kòman anbyans lan te ye bò kote pa Guy Philippe. Hey, foot. Mwen ti jò fè devan DCPJ a. Kòman? Nou pa konn depi yon kote se fèt? Vwala, medam, mesye, jan nou sot gade videyo a, ebyen, se konsa anbyans lan te ye bò kote Guy Philippe ki te nan mitan zanmi li, fanmi li, pwòch li, ebyen, yo t ap, ebyen, nou kapab di yo t ap selebre, ebyen, viktwa kote ke, ebyen, Guy Philippe ki retwouve libète li non sèlman dèzetazini, men tou an Ayiti kote DCPJ te aksèpte gade li pandan plizyè jou. Ebyen, pou nou konnen gen anpil moun ki pa vrèman, vrèman, ebyen, gen anpil laj ki pa vrèman konnen twòp detay sou Guy Philippe. Yo kapab tande anpil, anpil moun ap pale de Guy Philippe. Ebyen, n ap fè yon ti rapèl pou zanmi entènot yo de kiyès menm, ebyen, sitwayen sa ki rele Guy Philippe, ki pa sispann fè pale de li nan peyi a depi anviwon 20 lane, keseswa pandan l te nan prizon, li te toujou ap fè pale de li. Anpil moun te toujou enterese konnen, ebyen, kòman Guy Philippe ye, ebyen kilè Guy Philippe ap libere. Ebyen Guy Philippe pou anpil moun ou ankò pou moun ki pi jèn yo, ebyen Guy Philippe se yon jèn ayisyen ki te ebyen al pran yon fòmasyon militè nan lane anviwon nan ane 90 yo, nan fen ane 90 yo, ebyen nan peyi Ekwatè. Ebyen, lè Guy Philippe t ap fin pran fòmasyon sa, li retounen an Ayiti dan lèzane 95, ebyen se le moman kote ke ebyen lame te deja kraze sou gouvèneman Jean Bertrand Aristide. E sèt a se moman ke ebyen yo pral anwole Guy Philippe nan lapolis la, ebyen kote Guy Philippe li menm li ta pral gen pòs, li ta pral jwenn pòs komisè. Ebyen se nan moman sa ebyen Guy Philippe li menm li te kòmanse ebyen ap travay kòm komisè polis, tanto nan komisarya Dèlma, tanto o Kap Ayisyen, tanto Wanament. Ebyen se apati de moman sa ebyen Guy Philippe ta pral kòmanse gen de pwoblèm avèk gouvèneman Preval, gouvèneman Aristide, kote yo te sispèk Guy Philippe kòm moun k ap ebyen marinen konplo pou bay koudeta. Ebyen apati de se moman la ebyen yo te kòmanse mete manda ebyen dèyè do Guy Philippe, ebyen Guy Philippe ki te santi ke li pat alèz nan peyi a, ebyen li te oblije ebyen ale nan Repiblik Dominikèn. Ebyen nan Repiblik Dominikèn etan gen anpil gen anpil deriv ou ankò nou te kapab di gen anpil sitiyasyon ki te arive nan peyi Dayiti tankou atak nan komisarya, atak sou pòs polis, ebyen anpil moun te estime ke ebyen te gen Guy Philippe te dèyè atak sa yo. Ebyen kote ke nan ane 2003 yo, ebyen kote ke ebyen mouvman, de mouvman popilè ki te anklanche nan tout peyi a kont Jean Bertrand Aristide, spesyalman nan vil Gonayiv, ebyen sitiyasyon te kòmanse ap dejenere, ebyen Guy Philippe ki te deja gen pwoblèm avèk gouvèneman Jean Bertrand Aristide la, li te chwazi ebyen pou li kapab rejwenn des autres ansyen militè, ebyen Guy Philippe ki te ebyen ame avèk ansyen militè, ebyen yo te chwazi ebyen soti Repiblik Dominikèn, antre o Kap Ayisyen, pa an pasan pa Fò Libète, Wanament, ebyen konsa yo t ap mache sou Pòtoprens, ebyen nan yon ti tan ki pa twò long, ebyen yo te deja pran anpil depatman nan peyi a sou kontwòl fòs rebèl yo ke Guy Philippe li menm li t ap mennen, ebyen letan pou yo rive Pòtoprens, ebyen le 29 fevriye 2004, ebyen prezidan Jean Bertrand Aristide ki te fè yon krazon ki te sa, ebyen ki te remèt demisyon li. E aprè sa, nou konnen Guy Philippe ki te pase kòm yon sovè, kòm yon papa, kòm yon liberatè pou pèp ayisyen, paske anpil moun alepòk te bezwen ke, ebyen, pou gouvèneman, ebyen, Jean Bertrand Aristide la kite pouvwa, ebyen, se aprè, ebyen, Guy Philippe ta pral fè yon poz, kote ke yo te gen yon gouvèneman tranzisyon ki te pran tèt peyi a, ki te gen ladan l Boniface Alexandre e Gérard Latortue, e aprè, ebyen, swa an 2006, 2 zan aprè, ebyen, Guy Philippe ki ta pral poze kandida pou pòs prezidan, e malerezman Guy Philippe pa t bon, aprè sa, li te retounen lakay li Pesel kote ke li t ap viv. Ebyen, se jiska lane 2016, ebyen, kote Guy Philippe te retounen, ebyen, sou sèn politik la, kote li te eli senatè, men jan nou te di l okòmansman, malerezman, li pa t janm arive prete sèman, li pa t janm, ebyen, antre an fonksyon kòm senatè jiska jounen jodi a, ebyen, kote ke nou sot tande tout istwa ke mwen te bay yo konsènan Guy Philippe. An gwo, se moun sa ke Guy Philippe ye, men jiska prezan gen anpil anpil moun, anpil Ayisyen ki renmen Guy Philippe, gen sa ki ta menm espere wè, ebyen, Guy Philippe vin prezidan, Guy Philippe vin gen pouvwa nan men l, yo panse ke Guy Philippe ka ede chanje peyi a, konsa tou gen lòt ki wè Guy Philippe toutafè otreman. Ebyen, se an gwo, se sa ke nou pote pou jodi a konsènan Guy Philippe. Si w te kontan pou enfòmasyon nou pataje avèk yo, ebyen, abòne, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, yon fason pou nou kapab jwenn ankourajman pou pote lòt pi bèl videyo pou ou.